Hey, bòs Tizè, ou konnen lòtrejou Dous vin lakay la. Lè ou wè gwo chèk lakay la, y ap kouri vin anwe Dous. Sa isi, kouri chen pa kouri, non? Ou konnen Dous pete kouri, nèg. Ah, si te ou tou pa ta kouri, monchè. Bon, mwen ki mwen menm, on marengwen fè m kouri, m pa ta di w. Bon, mwen m tande yon bèl vwa marengwen ap vini byen fò, m ap kouri, m pa ta di w se pou yon chen. Eh, men non, gwo chen konsa, men si m pa kouri, men. Bon, mwen menm pou yon lyon m p ap kouri, mwen menm. M pa fè bèy konsa, mesye. Ah, men on, On lyon pa kouri. On lyon. Ah, men se kote ti, m ka gen bèy lyon, bòs ti jan. Ayisyen se Sen Toma. Ayisyen, daprè ou menm, bèy wè lyon vre. Ou ka wè, yo ap mache nan forè, andeyò rete. Wi, andeyò nan forè, lòt bò a la, Ayiti, tout malveyan tounen tig, yo tounen lyon, yo tounen tout bèt. Eben, mesye, nan ka sa, nou pral tounen yon lyon. Kiyès nan peyi tounen la? M pa ka di w kiyès nan yo k ap tounen l, men m konnen. Ou pa di depi w wè lyon ou pa kouri. Non, monchè, kouri pou lyon. Ou pa kouri pou lyon? Non, monchè. Pa gen pwoblèm. Kòman m kouri pou lyon an menm? Dakò, pa gen pwoblèm. Mesye? E pa nan wout anlè w ap pase? E nan wout anlè m ap pase menm, wi. Lè l ap moute andeyò a, n ap tann li anlè a, pandan li di li pa pè lyon an. Non, li pa pè lyon. Pa gen lyon Ayiti. Eh, mesye, jan n ap pale la, nou pral tounen lyon pou nou make, mesye. Pa gen lyon Ayiti, monchè. Non, monchè, kote li jwenn lyon, monchè? Bay, bay sa, mesye. Shit. Yo, nèg, fò sispann kouri pou chen, wi, nèg. Pa bliye di pa kouri pou lyon. Non, monchè. E poukisa n ap menase m konsa, mesye? An m pa ka mande w. Non, monchè, m di m p ap kouri pou lyon, nou rete konsa, m p ap kouri, m p ap kouri. E kouri, m di m p ap kouri. Non, pa gen pwoblèm. Sa sanble ak yon ti chapo lougawou. E sa tou, a wè. Non, sa li kòmanse kann li. Yo, lè w fini, fò w pase lakay la m koupe bay sa yo. Non, non, pa gen pwoblèm. Adje, n ap koupe. Lè fini, bay lougawou sa, fò w koupe. Chapo anemi sa yo, wa demete yo, non, lè. Chapo anemi, vre, wi. Gade ti tèt a, ti zòrèy a. Ah, pi bon, wi. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Mesye, mwen m pral lage yon fwa, wi, sa n ap fè? Wè yo, ou konn sa m ap fè pou misye? Li pa ban m demoutre m yon bagay. Depi ti de ou kanpe yon kote, yon nèg ap fè djòlè, depi ou gen granmoun nan granmoun nan, se pou w fè l wè sa li t ap pale a se verite li ye. Wè m ap al tann misye anlè a, m ap fè l kouri kanmenm. Ou pa bezwen. M ap fè l kouri. Mwen menm wi, mwen menm wi. Gwo po wi. E mwen, wè, m te ka fè misye kouri la wi, an palan de sa. M te ka fè misye kouri, m konnen misye se, depi te wè sa, li t ap kouri. Mwen, ha, dje nèg, m pa rale. Nou pa pale de zam, monchè, sa vle di n ap pale de bèt. An bèt, m konnen misye se yon nèg ki dwòl li ye, men m konnen depi te wè sa, li t ap kouri tou. M konnen. Misye nan te yon ti gèp ki mòde lòt bra l kouri, ou wè l ap di konsa, wi. Pa gen pwoblèm. Ban m ale, ban m ale, m kay dekoupe misye anlè a, se fò m fè l kouri jodi a. Pa gen pwoblèm. N ap wè. Bòs Tizè di li pral fè misye kouri mesye. Si mwen ak Bòs Tizè te met ansanm mesye, nou t ap fè misye kouri plis wi, tankou se yon machin mesye. Genlè m pral tcheke Bòs Tizè pou nou mete nou de ansanm pou nou kouri dèyè, pou nou fè misye kouri menn. Woy! Bonjou Ton Lyon. Gad yon istwa.